konn kisa k ap deranje m. Se pa fè m kado nimewo telefòn ou paske m adore w. Ay, nou pa janm pran nouvèl Cassandra? Non, m pa tande pale de li non. Ou menm pou nou mande, ou menm ki mèt zanmi l. Ou pa wè? Kijan m ba ti gason an nimewo telefòn mwen? Hey! Jan mari m jalou. Fè mwayen, fè tout mwayen posib al lakay ou kounya menm. Gon patnè m alèz avè l, jan misye ap pale m nan genlè se lakay ou l prale la. Oh shit! Yes, sa ye. Chéri. Mezanmi, gad kòman m ba ti gason an nimewo telefòn mwen. Hey! Jan mari m jalou. Gad tout tèt mwen non. E m byen renmen l, li nan sans mwen cheri. Mwen l poko janm voye l. Bon, sa k ap pase l konsa? Oh, telefòn gason an. Ki moun sa? Non, m pa konnen moun sa non. Hello? Wi, bonswa. Bonswa. Se vre? E patnè a ki te jwenn avè w sou plas la? Non, m pa raple m non. Ah! Ok, se ou menm. Kòman w ye cheri di mwen? Ou konnen, nou la. Non, se pa fòt mwen, ou konnen. Ou te di m ou gen mari epi m pa vle rele w non lè mari an la epi pou diskisyon bay. Ah mari, ki koze mari sa w ap pale la? Ok, kote n ap wè? Non, mari m la wi. Yes bebe m ap. Cheri, a kiyès w ap pale la? Hein? Alo? Ah pou zanmi nan travay lan. Non, m pa konprann. Wè, depi avan yè m pa konprann ou anndan kay la. Sa k pase? Cheri, non. Konprann mwen, avè yon zanmi m ap pale. Poukisa w jalou konsa, cheri? E avè yon zanmi w ap pale epi kou wè l ap vin ou met telefòn nan la? Cheri, pa fè sa. Cheri, ouff. Bon, m bouke avè w. Non, bebe, non, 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 non. Konprann mwen, cheri. Madanm mwen renmen w, bebe. M p ap twonpe w, cheri. Konprann mwen. Poukisa lè m ap vini ou pran telefòn mwen? Cheri, yon zanmi m t ap pale avè l. Poukisa w pa kontinye pale avè l? Cheri, li gen ale, li gen travay pou l fè, ok? Gad yon sèl bagay m anvi fè pou w la. Ba w rad ou mete w deyò. Cheri, oh, ou pa renmen m ankò? Ou vle di m ou gen lòt fi? Di m non. Cheri, se ou ki gen lòt nèg sou mwen? Non, cheri, m pa genyen. Cheri. Chrisla! Cheri, konprann mwen, kanpe non, m ap pale avè w. Kanpe, bebe. Baby, m bouke avèk bagay sa. Wi, cheri. Ban m pote sou ok? Non, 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 non. Vini cheri, pa repouse m konsa. Gade, m ap, m ap, m ap, m ap. Bebe. Cheri, non, chita. W ap fè m nève wi. Ala nèg jalou papa. Yo, gade. Monchè, sa w konnen k pase, se konsa. Monchè, yon trejou, menn. M al fouti mache sou plas la, menn. Pandan m ap mache, epi m wè yon demwazèl te chita. Epi, m salye l. Epi, li reponn mwen. Epi, nan pale pale, epi m mande l pou l fè m kado nimewo telefòn li. Men li te di m li gen mari, mari a jalou. Men, m pèsiste l, li ban m nimewo a, menn. Men yo, li pa t di w a kilè pou rele l? Monchè, men sa k pase. Li te di m, si m di w li pa t di mari jalou, m fè peche. Men kounya la, mwen menm, m pa janm rele l. E depi dimanch anlè wi menn, m pa janm rele l. Men jodi a la, m eseye rele l. Pandan m rele l frè, li t ap pale avè m byen pwòp, aprè m tande yon gwo boul diskisyon ap fèt. Men yo, si l pa ba w kilè pou rele l, ou ta dwe pale avè l avan menn. Non, tande, li pa t ban m kilè pou m rele l. Men pwoblèm nan sè ke ou konnen nèg sa yo jalou menn. Nèg, men nèg la pa menm konn ak kiyès l ap pale non menn. Ban m chans mwen. Bebe non, ou konnen m renmen w, m pa t ap janm twonpe w cheri, vini non bebe. Se tou, plizyè fwa yo di m sa. Bebe non, ki moun k ap di sa? Ou pa konprann moun sa se relasyon nou l vle kraze cheri. Wi, tandiske w ap fè bagay ki pa mal. Kisa m fè k mal? Cheri. M ap rele parenn nan pou l vin la, pou l vin mete w, mwen deyò m ap mete w, m pa ka sipòte. Ki koze parenn sa a? Lè nou t ap renmen parenn nan te ladan l? Men fòk ou konnen sa w ap fè a l pa bon. Cheri non, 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 padone madanm ou konnen m renmen w. Non, non, non. Cheri. Non, m pa nan bagay sa. Plizyè fwa fè l. Bebe, non. Silvouplè. Si w pa vle san m gate la, silvouplè, ban m chans. Cheri, di m non. Be. Ban m chans. Bebe, apa w ap repouse m, gon lòt fi? Fè m konprann ou non. Cheri. Silvouplè. Alo. Wi, m lakay la Paris, silvouplè vin jwenn mwen kounya. M pa ka sipòte ankò, m ap ret tann ou, m ap ret tann ou, m pa kapab ankò. M ap ret tann ou kounya. Men sa w ban m tèt fè mal wi pou sa, kòman w ye konsa? Cheri, pa fè kòlè bebe. 2 mèt 50, silvouplè. Non, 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 bon konnen m renmen w, ban m yon lòt moun. Cassandra. Ou vle di m pou yon lòt moun? Cheri. Cassandra, se toujou menm bagay la, silvouplè Cassandra. Cheri! Cassandra w ban m pwoblèm anndan kay la. Daprè ou bat manzè la sou kont ou wi nèg. Si l bat, si l bat manzè, okontrè menm si l bat manzè m ap santi m pi alèz. E kòman manzè rele menm? Monchè, Bèl ti fanm. Yon bèl ti, yon bèl ti sexy men. Kòman manzè rele? Yo, manzè, manzè ban m non, ou konnen m wè avèk manzè lontan men. Men m bliye non an men m si e sèten se Cassandra manzè rele. Yo, lè m di w sa menm. Yon ti sexy. Yo, gade wè manzè, wè. Yo, se wè yon ti sexy plat. Yo poze. Bon bagay. Ki mwen enterese konsa? Non, monchè. Non, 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 non. Cassandra, Cassandra. Gade wè, fanm nan poko fanm mwen, men l gen pou fanm mwen. A di. Yo, yo, patnè m ye. Non, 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 non. Konsa, ou konnen m pa konsa. Non, non, non. Non, ou enterese twòp, w ap mande m ki ti sexy. E gen lè se li k rele m ankò la. Monchè, m ap frape l non frè. M ap frape l, m ap frape l. Yo, mwen enterese a fanm mwen frè. M pa nan bagay sa. Monchè, ou pa fè sa, monchè. Non, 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 non. Patnè m ou ye, monchè, ou konnen m pa konsa. Non, non, devan fanm mwen m pa gen patnè non, papa. Men, sèlman, e kò w. Ak kisa? Pou li menm nan wi, m panse m renmen l. Ti nèg la nan sans mwen. M santi m se nan plat men m pou l ta ye m ap chouchoute l. M gen anvi wè l oh! Medam yo pa janm pase wè m non. Hey medam sa yo lage m franchman. E m gen yon news pou m ba yo. Anfen. Sa m ta fè la? Mawozo sa vin gate sanm la wi, m pa se sa m te ka fè kounya nan moman sa la. Aprè sa ti gason an nan sans mwen anpil. Oh. Nan sans mwen. Epi, tal rele parenn. Sa m pa parenn li regle pou mwen. M ap tann li vini parenn nan li an vini, m fout li deyò. Fiyèl! Kote nou? Nou la wi. Chita non, parenn. Chita. Sa k ap pase? Kòman nou ye? Nan wout mwen la paske m pa konprann. Oh, parenn, e pa te la? Wi, mwen la, wi, sa k ap pase menm? Parenn, anndan kay sa a la, m pa ka sipòte l menm. Premye fwa w vin la. Silvouplè, paske ou ban mwen apèl la men. Apèl la toumante m anpil paske mwen te nan wout e m aksidan te ka fèt fason w pale an men sa k pase gon lanmò oubyen gen k aksidan? Parenn se pito lanmò. Parenn Cassandra anndan kay la se pwoblèm sèlman Cassandra ap bay. Pwoblèm kisa esplike m non. M pa konnen se pandan m soti a Cassandra n al sou plas la genlè Cassandra jwenn yon nèg li bay nimewo l oubyen l pran nimewo Cassandra se Pandan m antre la m pral benyen, lè m vin la se sikre m wè Cassandra ap sikre anndan kay mwen. Ok, m tande w. Mwen m bouke avèk Cassandra. Sa fè m rele w la se deyò pou m mete Cassandra. Ok, m tande w byen fiyèl. Oubyen mwen menm m kite kay la pou Cassandra. Ok, ok, mèsi, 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 mèsi. Cassandra pa fidèl menm. Mèsi, m tande w. Fiyèl, m ap di w sa byen. Ok, ou wè fi, pou gen fi, fò w konnen ki fason w pral jere fi an. Eskize m. Men, ki fason m pral jere Cassandra ankò? Fò w konnen ki fason w pral jere fi an. Di moun sa ou pa gen tan pou li parenn. Ann pale bagay serye la. Oh oh, li pa ka pale avè m li tou? Cassandra, silvouplè, Cassandra. Si w vle m al pran malèt mwen la, m ale. Ok, silvouplè, mesye dam, silvouplè. Kòman sa l pran? Ban m yon silans, silvouplè. Ok, fiyèl. Wè fi, pou w gen yon fi, Fo nou fwaye, fò w konnen fason w pral jere fi sa, fason w pral jere fwaye an. E sitou se ou gason, paske la Bib di ke l'homme est chef de femme. Men fò w konnen fason ke w chèf la. Chèf la se pa vle di kout baton, aji yon fason ke w pa dwe aji. E ni fi an tou, pou fi an jere yon fwaye ak mari l, fò l konnen fason l pral jere fwaye a. Ok, ou jis wè madanm ou fè yon apèl, ok, ap pale nan yon telefòn. Men ou pa jis esplike Cassandra Fi a te mande w ak kiyès w ap pale. Non, li pa janm mande m sa. Li annik vini li wè m ap pale epi Epi fè yon bon diskisyon. Epi li annik soti anndan chanm nan, m pa menm mande cheri avèk kiyès moun w ap pale epi li annik fè yon diskisyon avè m. Cassandra, se konsa w toujou fè l. Men li fèt pa sa. Bon, w konprann, si w ap pale si w ap pale ak moun. Carine, gon jan li depase. Gon jan li depase limit anvan. Wi, se sa pou w di menn. Se sa pou w di. Cassandra, m pa gen pwoblèm avè w, pa menm pa gen pwoblèm. Ou mèt ale nenpòt sa k genyen m ap fè w konnen. E, se sa m ap di w, tande. Jalousie rend l'homme méchant. Epi pale, pale avè fiyèl ou an, pale avè l. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ey, se pa sa m di w. Ok? Silvouplè, pou n pa gen pwoblèm. Ok? Epi. Medam, sa k pase Katiana m pa wè l jodi an? Ah, limena sa te di m li ta prale kay ti manman penbèch yo bay pou Cassandra a. Ah wi m chonje vre lè n te anlè a lotrejou an. Li menm menm, ti pa bon an. Ti fi a ki t ap pale mal a zanmi l lan? Wi, li menm menm wi, sa k pase? Bon penbèch ti fi a ye, ki lè w kapte bagay sa yo menm? E sa m te di? Bon sa m di? Nou tout la son penbèch. Oh, apa son frekan w te ye? Kòman nou de a son penbèch nou ye? Nou de a son manman penbèch ak Gade ti fi a ankò. Pa stò avè m tande, kòman m se manman penbèch la? E sa w ye? Kòman w fè di m manman penbèch la? E sa w ye? E menm si te sa, sa pa t ap regade w non. Paske lè m bezwen yon bagay, se nèg yo nan lavi m wi. Mwen k mache ansanm avèk nou. E sa w ap fè la? Bon, e chache m lakay mwen, nou di konsa nou pral soti. Paske nou bliye sa nou te fè m deja, nou bliye. Ou san wont ou tounen mache avèk nou ankò. Ou menm ki te vle w t ale. Oh oh, gade nou bliye sa nou te fè deja. Ou kòmanse twòp pou nou la wi. E poukisa nou te chache m lakay mwen? Nou kòmanse pa ka kenbe w nan baz sa la. Oh oh. Anben nou pa bezwen nan baz nou, se nou ke chache m lakay mwen. M gen lòt bagay ki pi enpòtan pou m fè. Ou konnen w pa t ka fini te mete dèyè w chita lakay ou, pa sib bouda moun, oh oh. Mwen ki te sib nou, bon nou ne chache lakay mwen, mwen Nou pa t konn sa m t ap fè. Te rete lakay ou epi w fin ak sa. Pa sib nou ankò lè n ap soti. Pa sib nou. M pa chyen pou m sib nou. Antouka, kite l, kite tifi a. Dayè wè se yon ti sè legliz li ye, kite l. Gran sè legliz. Mwen ki te di sè legliz m ye? Wi, se yon sè legliz ou ye. M pa mache bay, m pa mache bay, men m pa sè legliz. Sa vle di la ou vle di m yon tifi? Sa vle di ou vle di m yon tifi, yon ti jan ou ye la. Kote pitit? Vrèman, vrèman. Ou pa janm pa renmen mete ti bagay kout tou menm? Ou konnen pitit, fò m met ti bagay konnen. Mwen m bay vi ka w ap tann sa pitit, prezidan kite moun soti kounya. Ki prezidan sa? Sou kont prezidan ye pitit? Non pitit, m pa vle pran maladi pitit. E manman. Dakò m ta prale la wi. Kote w prale? Ou konnen pitit anndan an fè chalè, twòp chalè, epi m pa menm gen moun k ap pale avè m anndan. Sa mwen ta fè? Pa mwen kòman mari m voye m fè? Mawozo sa pou li l panse m renmen l wi. Sa menm pitit, gon bagay pou m di w. Sa l ye la? Ou pa janm pa gen zen ou menm? Sa w ap di la? Nan lè w pa wè sa w ap met sou ou? Ou pa gen mari? Ki mari sa? Ale m nan, ban m zen an, ban m li. Veye pitit pou se ti medam li avèw chak kou male lòt bò a se lap pale mal ou. Wi pitit medam sa yo vire tounen chak kou male yap pale mal ou mwen m pa konnen menm m sezi m pa konprann medam sa yo ipokrit pase m pa konn. Kisa w di la baz? Jan w tande l la pitit jan w tande l la. Yap pale mal? Jan w tande l la. Sa yo konn de mwen? Sèl tchili tchitchi sitou pou gen yon lòt tande ki rele Jenny Love. Veye w wi pou se pa pran w pral pran nan bouch yo pote banm pou pran nan bouch mwen pote ba w non m konnen w. Pa zanmi m ye pou sa w ap di bagay sa. Mwen m pa gen zanmi menm m pa gen zanmi non. E mwen sa m ye pou ou. Ou on ti zanmi de lwen. Di m non, di m non, di m non. Kòman nèg ou yo ye? Monchè, pa ta fè m bagay konsa. Deja cheri dja. Nèg ou yo? Pitit, ey fon ti kò pou konnen bay karaktè m nan fon ti kanpe. Banm baw zen. Lotrejou mari m kenbe m. Kòman l fè kenbe w? Gon sèl ba w la, pitit ap pale nan telefòn. Pitit! A pa mwen k ap ba w mòso. Pandan m chita, mwen avè mari m nou te sot sou plas la, konnen. Kounye a pitit mwen, pandan m rive m chita, m mande mari m si l pral benyen bagay sa yo. Kounye a mari m menm di m ke wi l pral benyen bagay sa yo. Lè m fouti chita, telefòn mwen sonnen. Pandan telefòn mwen sonnen, panse kiyès ki rele m? Ti gason an. Lè m ap pale ansanm avè ti gason an, pitit, m ap pale, kiyès ki soti ki di a kiyès m ap pale la? Mari m. Mawozo a, ki mari sa? M gen mari mwen menm? Tande nan! Tande! Mari m mande, oh, ak kiyès w ap pale la? Oh, li gentan rele parenn li. Ki parenn? Li p ap ka ret nan kay la. Konnen li pa konnen. M ap fè je chèch, wi. Konnen li pa konnen jan m bezwen pou l kite kay la ban mwen m viv amenajman. Sa w bezwen nan parenn nan ou menm? Sa w ye rat ou ye ou menm? Ou pran tout moun? Kòman rat la pitit? Bon, se tcheke m ap tcheke. Ou wè m mache sal nan lari a, ou pa wè m? Ou pa wè m? Men met pil frechè sou mwen. Ban m nimewo parenn ou an. Bay nimewo sa pitit. Oh oh, m bezwen nimewo. Ou bezwen tout nimewo nan, ann ale. Ann ale. M t ap soti, ann ale. Ou bezwen, ann ale cheri, ann ale, ok? Ban m nimewo a. Non. M pa kapab. Zanmi konsa m pa bezwen. Si w pa ka ban m nimewo parenn ou an. Ann ale, ann ale. Ou limena sa, kote w soti la, manman? Mwen nan mache. Mache. Mwen. E se kout figi l ap ba w. Ou pa vle bagay sa toujou, menm ti chèch sa. E limena sa, ou se pa fè moun la. A medam, m pa sou sa. Kòman nou ye la? Nou anfòm wi. Ah, sa se medam sa m t ap pale w, Fernanda, Jenny Love, Dali, ti sexy sa toujou pran pòz pitit. Ey, akote sa m pa pa zanmi m zanmi nou papa, m konnen bout nou. Oh oh, m te kwè nou te anvi zanmi, li Cassandra? Wi se li Cassandra sa gen kòb. Ah ok, m konprann. Se w k Jenny Love la? Wi. Se Jenny Chichi, sitou pou gen yon lòt tande ki rele Jenny Love. Veye wi pou se pa pou wè l pran nan bouch yo pote ban m pou pran nan bouch mwen pote ba w m konn. Mwen konn pale de medam sa yo pitit, sa w ap di konsa? M pa manno zanmi non. Se ou menm ki Jenny Love la? Wi se mwen ki Jenny Love la, sa ki gen nan sa? Se ou menm k ap mache pale m mal la? Se sa menm wi. Sa w konn de mwen? Sa w konnen an? Di m sa w konn de mwen? Mwen pa fidèl, sou mwen l ap pede pyafe. Avè m s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò, mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Madanm mwen pa fidèl, sou mwen l ap pede pyafe. Avè m s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò, mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Medjine nan pa gen zèl kou malfini li vole wo, yeah. Manzèl ak Shakira yo fè l danse menm bolero. Li toujou panse l sou men l pa deblòdè m konnen l konnen l. Dèfwa l di m li pral pòtay li gentan jis mache anba. E pye l lejè kou moun ki sou e l pa chich e l renmen bay. Pa jou l fè plizyè pakou manzè p ap janm sispann bay li plis renmen.